M prale, m pral kite w avèk yon pawòl k ap ede w. Tande sa m ap di w, ou menm k ap gade m lan. Non ekri nan lis kote Bondye mete moun ki pral sponsorize timoun ki nan lari. Wè, pawòl moun pa ka fè Bondye efase non w. E menm si, amèn, yo te fè konplo, non sa p ap ka soti. Pou non sa ta soti, fòk yo ta jwenn Jezi Kris. E dèske yo pa ka jwenn Jezi Kris, non sa pa ka efase. Dèske yo pa ka jwenn kaye sa, non sa pa ka efase. Paske ou gon grenn pawòl ki te deklare sou lavi w. Pawòl la te di, amèn, ou pral sponsorize timoun ki nan lari. Ou pral sponsorize vèv yo. Ou pral sponsorize moun ki nan bon samariten. Dèske pawòl sa te gentan deklare, pawòl moun pa ka devye plan sa.